Medam e mesye, nou an dirèk depi North Miami Stadium nan kad edisyon Manel Gougous 14èm edisyon an. Nou pral resevwa Alphonse ki se asistan coach ekip Amikal la. Alphonse, n ap di w bonswa e sa pi bon TV vrèman santi yo kontan pou nou kapab resevwa ou sou televizyon an, Alphonse. Se yon plezi pou mwen pou m vin nan televizyon an la. M di felisitasyon a prezidan k ap fè yon bèl travay nan televizyon an. Mesye, kenbe sipò a, pa lage. E nou ka wè nou vin la, nou vin gade yon bèl match foutbòl kont 2 ekip ki bezwen genyen. Nou menm nou chanpyon 3 fwa nan chanpyona a deja. Se twazyèm ane, se katriyèm ane nou, nou bezwen retounen ankò pou nou wè si nou ka chanpyon deja. So, n ap jwe sa, felisitasyon, e nou pare pou nou gade yon bèl match e kontinye fè bèl efò n ap fè a la. Mèsi byen Alphonse, nou espere ke ou kapab, ekip ou an kapab jwe yon bèl dezyèm peryòd. Mèsi anpil, n ap travay sou sa, n ap pran pi bon peryòd ke premyè a. Mèsi byen Alphonse, se te asistan coach Amikal la, kote nou t ap fè yon ti pale ansanm avèk li, e vrèman ekip Amikal la ki se chanpyon an tit, yo menm ki genyen konpetisyon an 3 fwa, vrèman se yon rankont ki vrèman ekstraòdinè, kote rankont la li menm li toujou 0 bi patou, se dezyèm mitan li menm ki pral genyen la pou kòmanse, studio. Chè telespektatè, nou an dirèk depi North Miami Stadium nan kad 14èm edisyon Madan Gougous, rankont ke nou t ap pote pou ou sou televizyon an, ekip Amikal Senmak, ekip Senmak la li menm ki arive genyen nan tirobi, ekip Senmak la li menm ki arive genyen nan tirobi, men moun ki arive make sil viktwa sa pou ekip Senmak la, se Paris Joseph. Paris Joseph, nou santi nou kontan pou nou resevwa ou, pou nou resevwa ou sur le plateau de Sabibon TV, e nou konnen ke se ou menm ki kapitèn nan. Paris, n ap di w bonswa. Bonswa, afè pa m, Wilfrid Brutus. Ankò yon fwa, m ap salye telespektatè Sa Pi Bon yo. Ankò, tout moun ki rann pwogram sa posib, mwen salye nou. Se yon gran fyète pou m ap eksprime m nan mikwo sa. E pou m byen di w, m felisite tout moun ki rann viktwa sa posib, paske se yon match ke nou te pran a kè. Nou t ap jwe fas avèk yon advèsè. Se yon match ki te trè balanse. E ankò yon fwa, nou fè ladiferans. Petèt se yonn nan nou ki te pou genyen. M vrèman satisfè de spektak la. Se yon spektak de wo nivo. Bon, ceci a été fait, nou eseye travay avèk mantal nou bokou plis. Se yon fyète pou mwen jounen jodi a. Antanke kapitèn ekip mwen, m te motive jwè m yo davantaj. M panse m rann ekip la genyen avèk dènye viktwa la, dènye gòl la. Ankò yon fwa, m kontan, m satisfè de sa. Wi, Paris Joseph, nou konnen ke a la mitan, rankont la li menm te toujou 0 bi patou. Men nou wè ke tou le 2 ekip yo la t ap eseye konstwi pou yo wè ki te kapab arive make. Se yon rankont vrèman ki ta pral arive tèmine nan tan regilye a, 0 bi patou. E sa k te nan panse nou ki fè nou arive genyen nan tirobi a? Bon, Wilfrid, pou m byen di w, nou Senmak, 25 avril se fèt Senmak, sa vle di nou nan semèn fèt nou. Sa vle di se yon fyète pou nou, moman sa pou nou fè vil nou an kado sa, paske vil nou an fè anpil bagay pou nou jounen jodi a. Pandan n ap fete, nou te trè vijilan e se fwi travay nou, paske nou travay davantaj, nou travay anpil sou 3 lantrenman. M panse se sou de motivasyon sa ki rann match sa posib jounen jodi a, se fwi travay nou. E kiyès ki Paris Joseph? Ki kote Paris Joseph te kòmanse nan domèn foutbòl la? Bon, m panse Paris Joseph la, tout moun kapab konnen l. Se yon moun ki osi senp, osi senpa. Nou fè premye zam nou nan lakou Senmak, ki se Baltimore, paske se depi nan Pipi jiska nou monte Kadè, nou fè yon etap nan foutbòl la depi nan Anafout. Se jwè ki prepare o nivo de lekòl foutbòl Senmak nan resous Baltimore a. E nou brile echèl nou. Aprè, lè nou vin kòmanse jwe pou Baltimore, nou jwe 2 sezon, nou te oblije antre a Pòtoprens pou nou al pouswiv avèk etid nou inivèsite nou. Violette te enterese, li te fè yon prè, yon echanj ant mwen menm avèk Léolin Saint-Jean. M te pase yon 2 sezon avèk Violette. Aprè sa, Baltimore te nan sitiyasyon, li te eseye jije ke li nesesè pou te fè apèl avè m, m te tounen lakay mwen. E depi lò, depi 2007, 2008 konsa, 2006, je crois, nou pati avè Baltimore, nou omwen fè yon pasaj eklè o nivo de la seleksyon nasyonal. Jwè Violette, jwè Baltimore, nou fè tout karyè nou nan Baltimore. Aprè sa, nou deside pou nou rete Ozetazini Damerik pou nou pouswiv avèk yon lòt chemen. Se Baril la, an gwo sa. Baril Joseph, Sa Pi Bon TV remèsye w. Si w ta gen yon dènye mo, se kisa ke li ta ye? Dènye mo la, m kapab di nou, sitou n ap viv Ozetazini, travay sa li pa gen pri. Se yon travay ki ekstrèmeman, li pa peyan. Paske se amou ke nou gen, nou menm ki staff la, ki gen anpil gwo materyèl ki fè le deplasman la. Mwen menm, m si e sèten, m konnen ke e pa anyen ke nou jwenn pou sa ke n ap fè la. But mwen m felisite nou, m swete nou kenbe paske se yon fyète, se yon pwomosyon li ye pou foutbòl la, pou jwè foutbòl yo, nou ede yo avanse vè lavan. Ankò yon fwa m felisite nou, kenbe la, bravo, kenbe, pa dekouraje, epi sa n renmen an fè l, nenpòt sa w fè w fè l byen epi w ap jwenn yon siksè kanmenm. Mèsi byen, Barry Joseph. Ok, se yon fyète. Medam e mesye, nou gen ansanm avèk nou Barry Joseph ki se kapitèn ekip Senmak la. Misye li menm vrèman ki te pèmèt ekip Senmak la arive bat ekip Amikal lan nan tir au but 4 a 2, ti jan sa, vrèman, e nou kapab wè la se yon bèl rankont ekip Senmak la li menm vrèman ki arive fè bèl viktwa sa, ti jan sa. Wi, Wilfried Brutus, e sa se yon bèl anbyans, e se yon bèl rankont foutbòl, e ou sou Sapibon TV, e ou kapab idantifye w, e ou se yonn nan jwè ekip Amikal lan, e ki t ap fè anpil mouvman, e ki te pran responsablite w nan ekip lan. Jodi an, nou pran yon defèt, malgre yon match foutbòl ke nou t ap jwe trè byen, nou pa t ankese okenn gòl nan 90 minit lan, men nou arive al pèdi nan tir au but, e ou sou Radyo Sapibon TV, e Televizyon Sapibon TV, ou kapab idantifye w avan menm ke ou kòmanse reponn a kesyon nou. Bon, pèp la konnen m, prèske pli fò moun konnen m, se Kenol Versailles. Oh, foutbòl e konsa l ye, nou jwe yon bèl match, li toujou rive penalite, pa gen moun ki gen mèt nan penalite, penalite l rive. Ekip la arive genyen nou nan penalite, bon. Nou la pou lòt ane, nou toujou motive, tout moun konnen Amikal toujou la, n ap toujou vin a bèl ekip. Wi, e ane sa a, m kapab di, gen anpil jwè m remake ki kite ekip lan, e ou menm ou toujou la. Men èske ou pa panse absans de jwè tankou, m ta kapab di Samson, Elisma, e m panse ke se mesye sa yo konn jwe foutbòl e ou gen abitid avèk yo e m panse ke yo t ap ede ekip la anpil. Yo pa la ane sa a, èske ou pa panse sa yon defèt pou ekip Amikal lan? Sa pa yon gwo pwoblèm pou nou, paske nou toujou jwenn moun pou jwe, nou toujou, se yon ekip toujou chache jwè. Nou toujou chache jwè pou ki jwe. Bon, sa rive nèg la fè chwa l, li jwe pou yon lòt ekip, nou pa gen pwoblèm ak okenn jwè, jwè a ka fè chwa l paske chaje ekip lan chanpyona. Sa pa yon pwoblèm pou nou, sa pa rive lan defèt la. E nou sou Sapibon TV, si w ta gen yon dènye mo ou ta va voye pou moun Amikal yo pou pa rapò a defèt sa ke nou pran an, ki pa depan de nou, men ki objektif nou pou ane 2015 la k ap vini an pou chanpyona Maten Kous la pou North Miami? Bon, m ap di pèp la toujou kenbe la, Amikal toujou la, lòt ane la pi rèd, n ap toujou gen bèl ekip, sa toujou rive. Ou rive lan faz, nou toujou rive lan dènye faz la, nou elimine lan premye faz. Se foutbòl li ye, pèp la toujou la, kenbe, n ap vini a fòs lòt ane. Se te yon reyèl plezi, nou remèsye w sou Sapibon TV. Alright, thank you. Wi, nou pral rejwenn ou avèk Wilfried Brutus ki pral kontinye avèk entèvyou an pou nou. E a raple ke ou sou Sapibon TV, match foutbòl lan li fini nan tir au but 4 a 2 an favè ekip North Miami, an favè ekip Senmak lan. Nou pral resevwa antrenè ekip Senmak la, Jacky François. Nou santi nou kontan pou nou resevwa ou sur le plateau de Sapibon TV. E n ap remèsye Sapibon TV tou, m kwè nou kontan anpil pou deplasman nou fè a, paske sa se yon jarèt n ap bay foutbòl ayisyen an tou, nou vrèman kontan dèske nou bò isi avè nou. Wi Jacky, ke nou wè ke ekip Senmak la li menm nan premye peryòd lan li menm, rankont lan li menm ki te arive tèmine 0 bi patou e nou t ale nan dezyèm peryòd lan se toujou menm bagay la. E sa ki te panse, sa ki te moute nan panse w piske nou konnen ke dezyèm mitan se toujou pati antrenè yo. E nou te on ti jan vrèman desi de premye but fò wè ekip Amikal la vrèman yo t ap jwe on taktik trè defansif ki fè nou pa t ka rive, nou arive e rate dè zokazyon trè an or but nou pa t ka skore but nou dezyèm mitan nou fè kèk ti chanjman malgre sa nou still pa t ka skore toujou. M kwè ekip Amikal la nou ba yo anpil kredi paske yo konnen ki fòs ekip nou an genyen tou. Se nou konnen nou gen dè jwè tankou Mechack Jérôme, Charlerol Junior, Ricardo Adé, dè jwè de prezantasyon ki fèk sot jwe pou seleksyon nasyonal la. Nèg yo vrèman te mete yon defans danble, nou vrèman pa t ka pèse malgre tout sa nou te fè but swit nou di Dye mèsi nou arive genyen nan penalite paske nou gen yon bon gadyen, gadyen an vrèman kenbe yon penalite e m kwè vrèman n ap remèsye tout piblik la ankò yon fwa. Mèsi byen Jacky François e Sapibon TV remèsye w. E nou remèsye Sapibon TV. Mèsi byen medam e mesye, n ap remèsye tout telespektatè de Sapibon TV yo vrèman ki t ap swiv nou enpe patou, vrèman rankont ke nou t ap pote pou ou, ekip Senmak la arive bat ekip Amical de North Miami nan tirobi 4 gòl a 2, Senmak li menm ki pral gen pou jwe lè demi final. Mèsi byen tout telespektatè e tout staff Sapibon TV, tout enjenyè yo, tout kameramann yo, mèsi byen, nou espere ke n ap retwouve ou si Bondye ban nou lavi dimanch pwochen. Mèsi byen, ale e bonswa.